Oh, May. Sa k gen la, manmi? Ou nan zòn nan la, men. Ou fè m pa janm wè w jodi 23 e lè sa m wè w, men. Sa k pase menm? Ah, ou konnen fò m penyen, fò m fè zong. Jan tèt sa ye la, l pa bon la? Ebyen manman m pa nan tout bagay sa yo non li menm. Manman m a tèt li la, l met mouchwa ladan l. Mare tèt ou cheri. Èske kòb pou m ba w jodi 23 la? 200 dola ameriken? Tete mesye, pa tout kòb sa non, m pa kwè m ka jwenn li non menm. Wi cheri, men m gen manman, m gen pitit tou, m pa ka nèk gade 200 dola ameriken m ba w jodi a pou fèt. Ebyen si w pa ban m 200 dola ameriken, ou pa gen fanm a pa t vle jodi a. Ban m kòb mwen. Yo, kòm mwen, mwen menm m ap oblije ba w, men pa pran sa kòm dabitid menm. M pa janm wè w kou fèt la rive m wè w epi gen vòlè devan. A ou sa, atansyon pou pa bay, tande men. Mèsi cheri. Tande cheri. Ou pran sa tande bebe. Dakò cheri, ale non. Yo God, sa k gen la tjou? Jodi a m pull up sou ou nigga pou m di w respè pou sa w fè nan life la, w konprann? Ou epanye m anba mòdè fòkè sa yo bay pou satan. Se kanpe dan, men m konnen w real talk. Full respè, Idò, n ap ale tjou. Kontinye pwoteje m nan street la zantray. Thug life, yeah. Tupac p ap kontan.